Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon Voici l'homme. Depi kèk jou, se li menm ki nan kotidyen laprès, paske mesye sa a avèk baz li kidnape anviwon 16 resòtisan ameriken misyonè. Ebyen ekoute, depi lè rap sa a, gen anpil deklarasyon ki fèt, gen anpil nouvèl k ap tonbe, kòmkwa genyen FBI ki nan peyi Dayiti. Lèzetazini ap degaje li la a pou kapab vin pran ameriken yo. Ben ekoute, se otorite ayisyèn yo ki gen presyon sou do yo. Jodi a la a, lòm ki a lorijin kidnaping sila a, li pran lapawòl. Son non, Lanmò 100 jou. Chanjman de stil, men pa de chanjman de konpòteman. Lanmò 100 jou, byen abiye, li koupe cheve li, donk li pase nan yon lòt faz. Se petèt yon dan an plis nan lojik mòtifè la. Et il a fait des menaces. Lanmò 100 jou adrese li avèk 3 pèsonalite nan peyi a. La première personnalité c'est bien Ariel Henry, Cholzer Chancy, puis l'autre c'est Léon Charles. Mais écoutez, il a mal prononcé Léon Charles en disant Laurent Charles. Donk, se kelken ki menm pa menm bezwen konnen non otorite yo nan peyi Dayiti paske sa l ap fè a se li l konnen. Se kelken ki s'enlise dans la logique mortifère epi boul. Lanmò 100 jou fè konnen mesye sa yo fè l kriye paske gen anviwon 5 sòlda ki tonbe. Men sa pa ka kraze lame a paske daprè Lanmò 100 jou lame a anpil. Ebyen jounen jodi a la li menm li pral mete dlo nan je anpil moun nan peyi Dayiti e patikilyèman otorite yo nan tèm li itilize a pou di ke l ap fè nèg sa yo kriye san. Lanmò 100 jou di ke yon loway tonbe sou li si yo pa ba l lajan pou ameriken yo ebyen anpil nan yo ap mouri paske nan moman l ap fè deklarasyon sa a li fè konnen genyen zam ki pwente nan tèt misyonè yo. Ann tande e gade alafwa Lanmò 100 jou. Mèkredi. Se jodi mèkredi. Jounen ki pa janm fin peye dèt li dwe. Mesye veye sèkèy la. E lè fini filme tout mò yo mwen. Ariel Henry. Léon Charles. E kouman nonm batay lode a rele ankò? Joseph. Mesye pa bilye jodi mèkredi a, jout pa janm fin peye dèt li dwe. Mwen menm la moso jou bawon plenn nan brakiyèt pa pè vrapè. Mesye nèg sa yo fè m kriye m kriye dlo. Pa bilye mesye. E anviwon 5 sòlda tonbe l pa ka kraze yon lame. Cholzè fè m kriye, Loran Chal fè m kriye. Mesye. Mwen menm lè m te kriye a m kriye dlo. Lè m te kriye a m kriye dlo mwen m ap fè nou kriye san. On loray boule m. Depi sa m bezwen an m pa jwenn li wè ameriken sa yo, m ta pito tiye yo. Epi wè m ap vin la m kite on gwo zam nan chak nan tèt chak. Epi sa m di a m fini m siyen dèyè l. Fin pale. Lanmò 100 jou a parle, il a fait des menaces. Ekoute pou lenstan m panse ke si ti kal videyo sa a al jwenn misyonè ameriken yo ki yo menm nan enkyetid pou kò ye la m panse ke sa kapab pwovoke plis strès. Lanmò 100 jou fin pale. Et c'est le tour de Vitelhomme. Vitelhomme un homme de 45 ans sou beki li lanse alèt sa a. M kwè ke popilasyon E fanfa. M kwè tout nèg viv sa k pase a. Lè nen pran kou, se je kouri dlo. E gon bagay ki di konplo pi fò pase yon gad. Mwen m konnen, m gen 35 an mesye. M konn nan ki peyi n ap viv. Ou wè nèg sa yo, ou konn sa k ban m plis doulè? Si se nèg ki te konn friz moun, vòlè moun, m t ap santi ke yo byen mouri. Ti chofè moto. Ti malere. Nèg ki pa konn sa k rele manyen zam. Mesye yo rele yo, yo vin kote yo, pou yo ka fè kapital yo, pou yo ka fè politik, yo detwi lavi mesye yo. Sa pa fè m pè. Men m konnen pèp ayisyen se pèp ki toujou la pou voye monte. Yo pa janm konnen pou yo pale. Bouch yo la, yo pale ni sa yo konnen, ni sa yo pa konnen. Nou wè kounye a nou gen yon polis nasyonal ki la pou detwi san sèvi. Se sèlman tire chofè moto, fè malere abi. E m konnen depi Mateli kite pouvwa, pase nan Jovenel, pran Privè, pa gon kò nan polis nasyonal la ki janm fè yon operasyon pou l menm fè 1 sur 10. Pa gen prezidan. Nou nan yon peyi ki pa gen gouvèneman. Mesye mwen m se nèg a zam. M se yon jèn ougan jèn pren. M poko janm pran kou nan men nèg. Se premye fwa m wè yon istwa konsa. Aswiv, aswiv, aswiv. E m konn istwa a se yon fistrasyon k bay li. Kòm nou menm se nou k malere pitit sòèt menm jan avè m. Vous venez d'écouter respectivement Lanmò 100 jou et Vitelhomme. Donk, Lanmò 100 jou parèt yon ti jan pi sadik pa rapò ak deklarasyon li an. Mais ce n'est pas pour la première fois. Écoutez-moi, j'ai grand peur paske a chak fwa Lanmò 100 jou fè yon menas, li pa toujou pran tan pou mete menas sa a egzekisyon. Nou raple nou ke nan moman yo te kidnape plizyè resòtisan etranje nan premye rap la, ebyen Lanmò 100 jou te fè deklarasyon pou dir ke ebyen l ap sispann bay moun sa yo manje e moun yo te nan sitiyasyon difisil. Èske se evidan pou kapab retounen ak deklarasyon sila a? Yeah, m salye lemond. Si w tande mesaj sa maten, bonjou. Ou tande l apremidi, bonswa. E ni moun k ap pale ki pa konn afè moun k ap pale kaka a tou, m salye nou tout. E ou renmen nou, ke Bondye beni w. Ke w rayi nou tou, ke yon loray boule w. E mesye, sa fè lontan m te antre nan silans mwen. Alò se nou menm ki mete m deyò la. E m deyò, m p ap deyò pou blag e m p ap deyò pou jwèt. Mesye, m tande n ap di nou rele m, m pa pran apèl. Tande n ap di ke pouvwa rele m pa pran apèl e manti l ye. Lè pou m pa t pran apèl la pase. Jwèt se jwèt kouch tèt pa ladan l. E tout kote nou fè reyinyon, m konnen. N ap fè ti reyinyon agoch adwat, m konn tout nèt. Se tann m ap tann nou met prent pye nou sou lari a epi pou m gaye kaka pou m tou gaye wonn nan. Epi pou m met plis plenyen nan lemond. Ou konprann? E tann m ap tann nou. E tann, m tou ap tann nou pou nou met pye nou atè sou sòl la. Epi pou m nèke tou gaye kaka, m tou fè kaka voye nan men nou. Paske nou gentan konn kòman atè a ye deja. Mwen n ap fè ti seremoni, fè ti kaka. Mesye sa pa anyen li ye, sa se yon jwèt li ye, m konn fè plis ke sa. E ou wè nou pa wè kote m ap ba dyab mwen manje. Ay sa yo e blag yo ye. Ay mwen menm, lè fini mesye m ba nou 24 èdtan. M ba nou 24 èdtan. Dayè e manje m te konn ba yo mwen m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Ou konprann? E manje m te konn ba yo, m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Mesye kòm mwen n ap fè kaka, kòm mwen n ap fè kaka, n ap ranste, mwen menm m di nou, Mwen menm m pa gen lopital nan zòn nan. Dayè m pa nan ba moun manje nan zòn nan la tou. Kòm e tann m ap tann nou met prent pye nou sou lari a la mesye n ap wè se bann koulangyèt manman nou m ap tann nou. Fò m di nou byen ke gen anpil moun ki swete ke pou lanmò 100 jou kapab peze sou akseleratè la. Peze sou akseleratè la nan ki sans? Nan sans ke menas li fè a pou ta kapab matirize ameriken yo, sa ki ta kapab sisite sa n ta kapab rele yon sòt dentèvansyon rapid pa bò kote otorite amerikèn yo, ebyen petèt nan lide pou ta kapab omwen chanje bagay la nan peyi Dayiti. Men, èske sèt senpl menas de lanmò 100 jou li sifi pou ta kapab fòse otorite amerikèn yo voye yon fòs nan peyi Dayiti? Non. Petèt ke anpil moun ap tann ke lanmò 100 jou li pase a egzekisyon menas sila a e pou ameriken kapab vin nan peyi a. Men ekoute, fò m di nou byen ke nèg sa yo santi ke yo alèz. Pa gen ankenn pwoblèm, pa gen anyen ki ka bay nèg sa yo presyon paske yo kontwole peyi a, yo gen peyi a prèske nan pòch yo, alò pati ke yo kontwole a, si n di plenn nan, ebyen nèg sa yo gen kontwòl sou plenn nan, donk yo se sèl mèt, sa ta vle di ke yo konfòtab pou fè dè menas e pou menm mete menas sa yo a egzekisyon. Antouka, m panse ke sa fè vrèman pè e anpil moun ap tann kisa ki pral pase. Men, pou moun k ap fè zòn Kwadèboukè a, pou moun ki nan zòn plenn nan, un maximum de précaution paske kant lanmò 100 jou di ke li pral fè leta kriye, kriye san, ebyen sa ta vle di ke gen anpil bagay ki kapab fèt. Men, Ay, peyi Dayiti, mezanmi. Antouka, men kisa peyi Dayiti ye jounen jodi a. Lapolis pa itil anyen, otorite yo pa itil anyen. Ce sont les bandes armées ki yo menm gen la voix au chapitre. Merci beaucoup la famille. Comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!